Es muy importante estar acá, venimos trabajando hace varios meses y hace varios años que desde nuestra articulación y en representación de las 200 organizaciones que hacen parte de ALBA a nivel continental en América Latina y el Caribe. Donk nou menm nan ALBA, e kote ke nou artikile plis de 200 òganizasyon ki nan tout kontinan e nan Karayib, gen anpil ane ke n ap travay men nan men avèk òganizasyon ayisyèn yo. E mèsi anpil dèske nou resevwa nou isit lan. Uno de los ejes fundamentales y que motorizan nuestras luchas tiene que ver con la solidaridad entre los pueblos. Entonces fue una jornada de trabajo bien, bien intensa. Donk motè travay lan, se solidarite ant pèp yo. E pandan semèn ke nou pase an Ayiti an, nou ka di ke nou travay anpil, se te yon semèn ki te trè entans. El objetivo era poder armar una ruta de trabajo de solidaridad con acciones concretas en las que podamos articular a nivel continental todas estas acciones para llevar adelante la solidaridad con Haití. Donk objektif la, se te pou nou kapab defini yon ajanda de solidarite avèk Ayiti e ke non sèlman nou avanse plis pou ranfòse yon solidarite konkrèt, men ke nou kapab artikile tou diferan inisyativ de solidarite ki egziste nan kontinan an avèk pèp ayisyen. Así que vamos a volver todas las veces que sean necesarias. Para nosotros y nosotras es muy importante entender cuál es la coyuntura, poder hablar, como decía Vanessa recién, cara a cara con nuestros compañeros y nuestras compañeras. Así que muchísimas gracias, nos llevamos muchas cosas hermosas de la cultura haitiana, de la fuerza revolucionaria de la cultura haitiana. Donk nou menm, nou kapab n ap tounen isi an otan de fwa ke sa nesesè, e pou nou kapab pale je nan je avèk nou, koute sa nou ap di, e donk pandan semèn nan, se te yon semèn ki te ekstrèmman rich e ap pati avèk anpil richès, kote yo wè fòs pèp ayisyen, yo wè fòs kilti ayisyèn nan, yo wè detèminasyon ke nou genyen nan rezistans lan, e se de bagay ki yo menm anrichi yo anpil. Nan konbyen depatman nou pase? 3 depatman. Alò, 3 depatman, Nòdès, Nò e Plato Santral. Pou n di ke. Men no había terminado, ¿eh? Sí. Una última cosa es que nos gustaría mucho poder tener un contacto mucho más fluido con los medios de comunicación haitianos para que puedan hacer de puente y de fuente directa de comunicación en articulación con las organizaciones y movimientos sociales de Haití. Donk, yo ta renmen anpil gen yon kontak regilye avèk jounalis ayisyen, avèk medya kritik yo, de fason ke yo kapab gen aksè pa sèlman a nouvèl ke gwo medya enperyalis yo ap difize, men yo kapab gen sous dirèk de enfòmasyon k ap soti ann Ayiti, e sa ap pèmèt yo alimante travay pou kase dezenfòmasyon an e konstwi plis solidarite avèk pèp ayisyen. Alò, nou pral fini pou n di ke, alò, delegasyon an isit, nan kad solidarite sa a, e gen yon zouti ke nou genyen pou ede nou bay yon lòt diskou sou Ayiti, fè pase lòt diskou sou Ayiti. Se yon liv ke mwen ak Camille, nou kowòdone, yon liv kolektif ki rele Ayiti, urgence d'une solidarité internationale agissante face à l'hypocrisie arrivée génocidaire des puissances impérialistes. Donk, gon zouti ke mwen menm avèk Josué. Espagnol. Ah! Ay.